Bonjou, bonswa chak grenn moun ki pral gade videyo sa e ki tonbe sou videyo sa. Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen espere chak grenn moun ki ap gade videyo sa anfòm avèk Jezi. Jan nou tande e nou wè an, se aktris pa nou an, Sè Djouna. Aktris ke nou renmen anpil la e li renmen nou anpil tou. Donk, jodi a m pa pote ni challenge, ni prank, ni anyen. Jodi a m vin envite nou al swiv yon chanèl ki se Biggy Official. Donk, aktè sa te kòmanse jwe nan La foi de Djouna men li pa t fini. Donk, al swiv li mezanmi, m swete nou, m konte sou nou. Li bezwen 1000 abòne. Donk, m panse ke n ap fè l jwenn plis ke sa. E m konte sou nou e chak grenn moun ki mwen di mèsi a chak grenn moun ki pral sipòte l. E panse tou, n ap jwenn anpil bèl feyton ladan l ki se Divizyon. Donk Divizyon gen anpil leson ladan l, nou kapab renmen l. E n ap jwenn li. Pa gen anyen, m panse pa gen anyen ki ka deranje nou sou chanèl sa. Donk m swete nou al swiv li, ba l sipò pa nou. E m konte sou chak grenn moun ki pral fè sa. Tchaw, m renmen nou anpil. Bizou, mwa, nou nan kè m. Leila! Oh! Mezanmi, kote w te ye la? Muchacho, hoy me venía persiguiendo ahí, yo me tuve que escapar de él. Bon, sa w ap di m la pitit? Bon, m pa tande nan sa w ap di a non. Redi m li ankò. Un muchacho ahí me estaba persiguiendo y yo me tuve que escapar. Bon, Chacha, ki sa, gen Chacha lòt bò a? Pa gen moun ki ko wè w non. Èske pa gen moun ki wè w? Ann ale, ann ale, ann ale. Genlè pa gen moun ki ko wè l. Ann ale. Madanm mwen! Madanm mwen! Kèt! Shit! Bebe! Cheri, sa w genyen? Sa w genyen? Kèt, cheri, mwen tout fè mal, mwen tout fè mal tout kò m la. Sa w te manje? Ah, m pa konnen si se sa m te manje ki fè m tout fè mal. Ay. Enben cheri, fòk nou ta soti. Bebe, ou pa manje nan men moun? Ou pa bwè nan men moun? Non cheri, m pa konn manje nan men moun. Ou pa t gen kontak avèk moun tou? Non cheri, m pa konn nan kontak moun non. Enben m pral mennen w kay matant mwen an, paske m kwè matant mwen ap jwenn yon solisyon ak sa. Ou si cheri, jan vant sa fè m mal la? Wi, nou prale, ann ale. Paske matant mwen ap regle tout bagay. Enben pa gen pwoblèm. W ap tann mwen nan kay sa la, m pral dèyè baba w pou ou tande. Antre. Pa soti non, menm si tande bri, se pa mwen ki tande bri, w soti. Antre. Antre nan kay. Kache nan kwen an, lè m rele w, w a soti. Nenpòt moun k ap rele w, pa soti non. M pral dèyè baba w pou ou. Kounye a, m pral wè kote m jwenn bandi a, pou m te ka remèt li. Pitit la bòs, pitit la sove mezanmi. Jan l fè sove, k ap travay avè bòs yo pa bon non. Fò m al fout bòs la pou l te ka sa, swa l chanje moun yo oubyen kisa l fè. Ban m al dèyè l avèk fi sa a. La, m gentan rele nèg yo. Avan yè m te gen pou m al yon kote ki fè m pa t kòmanse. M rele nèg yo, m di nèg yo, m met kòb la tèl kote. Gon ti raje k anba a. Lè m wè nan ti raje sa, m di nèg yo m depoze kòb la la. Sa vle di, nèg yo di yo pral tcheke kòb la, al pran kòb la. Ebyen, sa n ap fè? Nou pral mete anbiskad pou n pran nèg yo. Ok, papa. Wè la, depi n ap veye nèg yo, depi nèg yo antre pou n pete bal sou nèg yo. Paske wè jodi a la, fò nou fè nou jwenn. Pa gen pwoblèm, tout sa w di e li k ap fèt jodi a. Paske m panse sou ki bò nèg yo ap vini, genlè nan raje anba nèg yo ye ak pitit la. Ebyen sa n ap tann? N ap tou fè sa. Nou tou lage. Shit, yo, m ap fè nèg sa yo vin avè l. Ok, mesye atache nou bòs an ti ajanten. M santi sa, misye bon. Se pa frape. Ou ba misye machin materyèl deja? Ah, m gentan. Lè nou te bezwen misye pral nan gè. Yo, sa bon nèg k ap tann mwen la. Yo, kot misye poko vin la toujou? Gade l. Nou pral nan gè prepare nou. Yo di m ap fè. Wè kò w. Sa m di se sa. Ah ben ok, sa m swiv mwen, m ap tann li, gade l. Yo, game nan di, pitbull. Atake yo. Ouvè kò w papa. Ho! Pa nan di non konsa ke. Tèt frèt, sa k genyen? Kòb. Pale m de kòb. Si pa kòb, di m pa. Ah, monchè, w konnen kòb ou la. Anben, ale. Aksyon pral genyen la. Anben, la. Aksyon menm senpleman. Frèt. Mesye, gade. Voye ajanten w lan la. Ricardo, fè la. Pitbull, nou pral dwat avè m. Ala bagay tè. Pitbull, ou dèyè m. Hey, al gad sa w pral fè la. Wi, dèyè. Mesye, atansyon nan mouvman! Mesye, nou voye ki touche! Mesye, mwen yo! Yo sou nou! Manman nou! Mesye! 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 Shit! Mesye, nou touche! Shit! Shit! Mesye, kouvri, mesye, kouvri, mesye! Achete Sa vye dòg la la! Mesye, y ap sènen nou! Patwon, ann ale! Patwon, ann ale! Yo! Mesye, nou konnen rete! Mesye, mwen yo! Mwen yo! Mwen yo! Nou tout se fuck man. Yo, ou gade mesye kounye a la men, kisa sa k nan baz men? Shit! Yo man! Shit man, kisa? Sa w di la men? Ou fè konplo men? Konnen avè w m ye men. Shit, kot kòb la kounye a la? Shit, misye mouri! Yo! Yo, m ap tire Ragou. Sa n ap fè la bòs la? Sa n ap fè la? M ap tire Ragou. Dja, mesye, ann retire misye la. Mesye, tire bòs la, ann ale mesye. Jan nèg la mouri mesye. Shit. Gèt. Pa gen pwoblèm. Sa p ap rete konsa. Shit. Sa p ap rete konsa menm. Shit, mesye, mesye, mesye. Yo, rele paran misye, mesye. Yo, m ap tire Gagou kanmenm, mesye. Tèt frèt. Mesye, ann ale, mesye, tire misye. Bonswa matant. Matant! Kòman w ye matant? Pitit mwen ya. Di m non, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Matant, kilè w isit? Avan yè m vini, m pa vin twò lontan non. Epi, depi avan yè w vini, e jodi a la epi w vin la? Mwen vini, m pa t konn si m ap rantre isit. Men matant, w gen telefòn men w ta rele m. Ou konnen akoz de peyi a, m pa t ka. Ey, matant, e pa konsa pitit. M konn sa matant, sa Leson apèl leson pa jete fanmi w pitit. Depi avan yè. E mesye sa menm, m wè w ansanm avè l. Sa l ye pou ou? Se mari m ak yon lòt fanm. Mari w? Oh, ou fè bon bagay. Hey! Fè bon bagay wi, Mata. Gad gwosè l, ou vin gwo wi. Ou vin bèl wi. Mèsi. E kòman lòt moun yo ye? Tout byen? Yo anfòm gras a E kounya menm sa yo genyen menm? Bon, li avèk yon vant fè mal depi avanyè. Mwen di sa l gen, li pa ka, li di m genlè se yon manje l te manje ki fè. Men l te manje nan men moun? Bon, m pa konnen. Ebyen, w ap chita Mata? Ban m rele bandi a. Oh! Oh! Gad yon kaka kote tifi a mesye. Wè kaka mesye, m pral tire piti sa ladan. Ban m rele, ban m rele, ban m rele. Shit nigga. E kòb mwen an la, kòman l ye? Shit. Samande! Ou wè sa m ap di w la? Ok, pa gen shit. Ou mete fanm nan sou. Alo. Shit, mwen cho. Kiyès sa? Leila? Wi, alo. A poze m. Kisa? Non, m pa sou pale avè w la non, men. Gade, m ap tann ou nan menm ti plas nou te pase randevou lòt jou a. Wi, m gen nouvèl pou ou, m gen nouvèl pou ou, m ap tann ou la. Fè rapid wi, m pa pot kafe non. Anben oke. M ap tann li la depi li pa vini mwen m ale. Mwen ban m pran chèz mwen. Gade m dakò m avè w. Fè yon ti chita pou nou ka pale. Bon, Mata, di m non, sa k pase la menm? Sa w genyen, sa mesye a genyen? Bon, yon vant fè mal li genyen depi avanyè, l ap tòde ak vant fè mal la, m mande sa l genyen. Li di m li pa konnen, senpleman li nèk rete ak vant fè mal la. M mande si l manje nan men moun, li di m non. Ebyen, kounye a, ki desizyon w avè l la? Kan nou gen vant, kan l gen vant fè mal, ou vin depi avanyè. Men se kan l gen vant fè mal la, kounye a ou deside pou chèche konn kote l ye. Non, matant, pa di sa. Men m t ap vin kote w. Wi, lè w gen pwoblèm nan. Non, matant, mwen t ap vin kote w paske m pa ta ka isit pou m pa vin wè w. Wi, paske moman nou gen pwoblèm nou bezwen l. Non, matant, pa di sa. Gad sa w ka fè. Ebyen, sa w vin fè avè l la menm? M vini pou m ka wè sa w ka fè pou li. Sa m ka fè pou li? Non, jodi a m pa sou travay. Ou fè m kanpe anpil wi. Sa k fè sa menm? Pale vit, pale vit. Sa k pase w? Lòt jou a m ap pase la, pandan m ap pase la m wè ti pitit la nan lari. Kijan sa fèt la? Oh! Ki ti pitit ou wè nan lari a? Ti pitit la? E nan cho byen mete l? Genlè e nan dòmi w ye. Nan dòmi m ye. Bay tout moun m ap pale w la. Ti pitit sa byen sere, kote l sere la pa gen moun ki ka jwenn li non. Li byen sere vre jan m wè l. Pandan m ap pase la m wè ti pitit la rele mwen. Lè m gade m wè li menm. Nan manti w bay? Manti, bon pa gen zam nan men w fè m depale, manti. Bal jere sa, menm kòmanse fè anpèl. M kite yon moun ap siveye l, kòman w fè jwenn li depi nan lari? Rele moun ou rete siveye l la pou wè si l ap veye l, mwen ti pitit la nan lari a. Ou gen l nan men w pa vre? M pran l m mete l nan yon kote. Enben ok, kòb ou wè la, kòb ou miltipliye, tèt frèt. Shit, men se pa pitit sa fò m tire l kanmenm. Gen moun kite kòb deyò. Epi apresa, kiyès ki gentan wè w apresa? Pa gen moun ki wè m, pa gen moun ki wè m, paske m te gade tout kote, pa t gen moun ki wè m. Ebyen avantaj chire pou ou, ki kado gen mwen? Kado a pou ou li ye, paske patwon ou k blo patwon. Gade po mwen, m pa gen m pral di bagay sa yo, deja m di nou sa. Men fò w byen jere m. Ouvè kò w, ouvè kò w. Sa w fè, w a pral gade. Ann al ban m timoun nan kounya la, paske li m bezwen. Anben nou prale. Mache devan, pa gad dèyè non. Ey, konn sa k gen? Misye, eleman an ba l on selilè. Lè l ba l selilè a, li ba li l pou l al koze a on fi pou li. Ou serye? Wi m serye. Si e pa mwen k serye non sa k nan tèt mwen k serye. Paske sa l fè a pa bon. Sa l fè a pa bon. Li pran selilè a nan men bèl jenn gason an, l al koze a fi a. Li bay fi a, li pa di l se jenn gason an l ap koze pou li, li di l selilè a e pou li l ye. Li fè l kado l. Epi pou fi a renmen ansanm avè l, epi li di jenn gason an lè fi a jwenn li, l ap vole sou li. Oh oh! Manti. Epi se sou li l vole pito, paske se ansanm yo ye. Oke? Kounye a m pa konnen kisa w ap fè avèk sa. Li pa gen vant fè mal la konsa. Jenn gason an voye yon vant fè mal sou li. Ah bon. Ebyen, e nan pye travay li li pran l? Ah m pa konnen se ou k konnen. E nan pye travay li, paske. Pa ka di w anyen nan sa, sa se. Paske mwen menm mwen pa la, mwen pa la ansanm avè l, mwen pa la. Ou pran move chemen. Si tankou yo fè w, yo ba w fè yon bagay ou pa ka fè l, w ap jis di w pa ka fè l. Epi l ap di m se manje li genlè manje ki fè l sa, m di èske l konn abitye konsa, li di m non, m di ebyen ou pa konn manje nan men moun non. M di w pa annafè ak moun, li di m non. E kounya m ap wè kote l ye. Ou konn kòman soufrans lan ye nan kò l la? Ok. W ap degaje w kounya, kisa w fè avè l? Sa m ka fè? Men kisa w ka fè? M pa sou travay jodi a, m ka esplike w sa k pase a la. Ok, men tankou w pa ka ban m yon bagay pou m ta ba l, menm pou l ta fè yon ti kalme menm? Se pou l soufri jiskase pou l remèt selilè a. Ok. Reziyen w. Chèche yon kòd, mare ren w. Mare ren w. Paske sa k fèt la, l pa dwe fè sa. Jèn gason an ba l vant fè mal la, li byen ba li l, paske se li k bat kò l. Ou pa dwe bay. Kòman jèn gason sa rele? Kòman l rele? Ou pa. Ou ta renmen konn non l? Ebyen ok, m ap mande l ak kiyès li te annafè pou m ka. Ba w non l kote yo konn travay, ou pa konnen. Paske m ka remèt li, m ka remèt li. Ou ka remèt li, si w ap remèt li, w ap chèche jwenn avè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. W ap chèche jwenn avè m, bèl fanm. Dakò. Ok? Lè w prale, ale avè l, pa gad dèyè. Dakò. Ni pa di m ale. Pa gen pwoblèm. Ok? Non se Jonathan, papa. Non, mete l. Oh! Adje m tire misye, mesye. Adje m tire misye.